Pandan ke ou pote non mari, wè se pa met nan dwèt mwen. Men lè m al chèche kote rezo y ap pale kaka. Akize Widiana vòlè kòb yo. Akize Widiana vòlè kòb. M ta ponyade tèt mwen sou kont yo. Olye pou kanpe avèk Kelly. Kòman pou kap. E sa yo di yo. E sa yo di yo. Mèsi. Ebyen Milova avèk Julie. Mèsi tande. Mèsi. Mèsi. Va lakay mwen baz. Ou te fè nou tande. Ou pran kouto, met anba trip ou pou pike sou kont Kelly nan sezon. Vòlè wi Kelly, moun nan di vòlè wi. Kès ki pral sou sa? Vòlè 500 dola. Omwen menm menm si m grangou. Ki bò ou pa jwenn Milova? M pa ka di moun ban m 5 goud pou m manje. Ki bò Milova pa jwenn Milova? Se ou menm Kelly moun sa yo te di vòlè. Lè konsa kote moun sa yo te ou t ap chèche yo. Ou t ap chèche yo. Ou t ap chèche yo. E 7 mèsi pa di. Milova avèk tout Julie. Nou te ka di tout bagay. Nou te ka di tout bagay. Men afè vòlè a. Tonnè boule m. Jou menm Widiana manyen yon bagay ki pa pou li. Medam pran konsyans nou manje nou. Pran konsyans nou remouche nou. E tonnè boule m met grenn nan bouda nou. Paske vòlè sa nap met tach vòlè sa yo nou met sou nou. M vòlè sandal m gen pou met nan pye m. Milova di m vòlè sandal li. Kounye a jodi a yo twouve l pa ase. Se 500 dola yo m vòlè. Antre nan chanm nan. Kelly kite m. Antre nan chanm nan. Kelly kite m. M di w antre. Kite m. M di w antre. Kite m. Ou pran kouto met anba trip ou pou pike pou Dominique vin pran m la pou m al pran prizon pou Julie a Milova. Pa vre m pral lakay mwen baz. Kelly si moun sa yo te di w vòlè. Lè konsa kote yo ye yo t ap chèche. J'ai raison. Vòlè. Paske. Prefere medam yo te di. Règ la fè yon silans. Gen zam, gen zam, gen dyab, règ la fè yon silans. Pa vin tiye tèt ou pou medam, pa vle di mwen menm m pa vin pran prizon pou ou, m pa vin pran prizon pou Milova avèk Julie, ou pran kouto met anba trip ou. Pa vre? Yo, baz m pa lakay mwen. M pa ka vye baz la. Manman m pa, manman m kwè nan mwen. Ok, manman m kwè nan mwen baz. Mi mèsi. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi. M pa t ap reponn nou non. Men lefètke Kelly manke touye m dèyè sa ankò. M oblije fè videyo a gade eta m. Gade eta m. Akoz de yon manti nou bay. Jou Bondye wè m.